Pastè m yo, sa k ap fèt, sa k genyen? Dat nou pa wè menm pastè, pastè Ranbe. Bòn nouvèl, kijan bagay yo ye menm? Kijan w ap mache a legliz la? Zanmi m nou la, n ap kenbe, n ap swiv menm, ou konnen. Pastè Michel, pastè Granbe, toujou menm bagay la. Toujou menm bagay, li pa janm chanje. Sa k pase menm pastè Michel? Enben nou la, n ap bwè ti kafe nou. Konsa menm. Kijan legliz la ye menm? Bon mwen menm, mesye, esplike m non kijan n ap mennen a legliz la. Yon semèn senp, ou konprann sa m di w la? Se lè semèn pou n ap chache. Ou konprann? Retire de bagay, met de bagay, epi pou nou kapab swiv legliz la dwat. Bon, mesye, pandan n ap pale de sen an, palan de sen, mwen menm ki te monte sou tèm nan, mwen ap tou di nou sa. Ti sekrè m ap ban nou wi. M gon sèl pwoblèm pastè m yo ki fè m pa ka dwat legliz la. Sa k pase? Ki pwoblèm ou genyen? Pastè m yo, nou gentan konnen nou chak gon responsablite ki pa fasil, nou chak gon legliz ki nou se tèt, se nou menm k ap mennen, sa vle di ou menm kòm tèt ou sipoze dwat. Mwen menm pastè m yo sèl pwoblèm mwen, m pa ka pa konnen medam yo. Oh! Sa w di m la? Sa k pase menm? Poukisa? Pastè, pastè, medam yo gon jan, lè yo mete ti bout jip, y ap antre legliz la, lè w ap preche pastè. Ou mèt te sou, gade, ou te mèt te nan mitan prèch la, ou pran dèyè san w pa konnen. Lè w panse w fini, ou dèyè, ou rekòmanse ankò. Ou te mèt te fin di moun yo tout vèsè a yo, oubyen pou w tounen dèyè ankò. Men ban m di w. Lè medam yo ap antre legliz la, pastè, ou pa ka kontwole. Se sèlman pwoblèm mwen sa, pastè. Frè, ban m di w. Se wòl ou antanke pastè pou se egzanp anndan legliz lan. Men pandan m ap pale w la, chak enstitisyon gen pwoblèm pa yo. Pastè, Ki pwoblèm ki genyen? Mwen m gentan di nou sa, se sekrè wi, pastè. Paske nou konnen legliz la pa ka kraze. Bon. Mwen menm, pi gwo difikilte ke m genyen, se avèk kòb lakòlèt legliz la. Jan w di m nan la pastè, w pa janm kite anyen nan kès la non. Se avè l madanm mwen penyen, se avè l pitit mwen fè makèt tout sa, se kòb Pastè Michel, ebyen men rezon ki fè legliz pastè a pa janm fon pa, e pa legliz la, e sak fè w pa janm ka fin, ou pa janm ka agrandi legliz la pastè. Menm ban moun yo pa gen pou yo chita. Ou pa tande. Men pastè, se sekrè nou, se sekrè nou. Fòk nou fè ti konvèsasyon sa, kòm pastè k ap mennen legliz. Men pastè, de pezape Bondye ap chanje bagay yo. Pastè Michel, misye pa ka, Pastè Michel, misye poko ka vin fè moral mwen la non, paske li pa ka wè jèn fi yo non. Pastè Michel, di m non. Pastè, wi, pastè Granby, pastè Michel poko janm di anyen non jiskaprezan. Pastè Michel, ou pa di nou anyen non. Di m. Mwen mesye, m ap di nou laverite. Pwoblèm mwen, m pa ka kenbe sekrè. M pa ka tande pou m pa pale. Nou pran. Nou vann.